Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Si w gen yon timoun ki pa gen kras apeti pou l manje, rete sou videyo sa, m pral ba w yon remèd, w ap sezi wè pitit ou a k ap vini sou ou, k ap mande w pou w ba l manje. Remèd sa pral fè pitit ou a gen yon apeti ke w poko janm wè nan vi w. Ok? Timoun nan p ap sèlman gen apeti, men w ap wè tou, sèvo timoun nan, tankou l ap vin aprann pi byen lekòl, sèvo l ap travay pi byen, w ap wè tou, sistèm iminite l ap bouste, li p ap genyen ni grip, ni rim fasil, epi w ap wè tou dijesyon timoun sa l ap vin yon bagay ekstraòdinè, li p ap konstipe, tou sa. Ok, men kisa w ap gen bezwen? W ap bezwen 2 zoranj dous, w ap bezwen 25 gram jenjanm, w ap bezwen tou yon kiyè womaren. Si womaren an vèt, w ap bezwen 5 branch womaren vèt, epi w ap bezwen demi tas dlo tyèd. W ap blende womaren an avèk jenjanm lan, epi w ap koule yo. Lè w fin koule yo, w ap melanje l nan demi tas siwo myèl ki 100% siwo myèl la, epi w ap ajoute zoranj lan ladan li, ji zoranj lan, epi w kenbe l nan frijidè. Chak maten, ou bay timoun sa yon kiyè, yon kiyè a midi, yon kiyè aswè. Epi l ap netwaye estoma timoun sa tou, pitit ou ap vin gen yon apeti ki egzajere. Si w te renmen videyo a, kite yon like, abòne.